pati la menn pou m pa rive wè de twa patnè m yo non menn. Nèg yo e kondisip mwen yo te ye, nou te lekòl ansanm. Epi si nèg yo konnen m vini la, yo konnen m isi depi avanyè, bon pou yo pa wè m, nèg y ap di konsa m ap jere bagay. Fò m rive wè nèg yo wi menn. Waw! Fò m rive pou m wè nèg yo. Cheri! Baby! Silvouplè, pot kepi a pou mwen baby, silvouplè. Waw! Gad yon bèl madanm mwen genyen. Chita non cheri fò n pale. Waw! Gad jan madanm mwen bèl mesye, mèsi cheri. Ou konnen cheri gen de bagay m ap regle pou ou, m pa ka kite w isi ankò. San ou menm m santi m pa kapab viv. M ap fè tou lè nesesè pou m al avè w. M gon yon dyaspora, yon zanmi m k ap viv etan lòtbò ansanm avè m. M ap rive kote misye, m pral pale avèk misye pou m kapab wè kisa l ap di m sou bagay, sou dosye w yo. M t ap kontan cheri, ou manke m lè ke w ak long distans sa ou jis lòtbò m isi. M t ap kontan. Ebyen cheri m ap wè si m te. Waw, gad jan madanm mwen bèl mesye, gad yon bèl madanm mwen gen cheri. M pa ka kite w isi ankò dodo. Waw. Baby, ebyen oke cheri. Oke. Non cheri, pa m te byen bezwen yon bagay avè w di w baby. Sa w ap di m baby? Nou pa janm pale sou sa. Ou pa janm di m, èske ou gen fi lòt bò a? Baby, n ap gentan, n ap gentan, pita n ap pale, aswè n ap pale, n ap pale. Gen bagay n ap gentan pale baby, ou twò prese cheri. Ou konn mari w renmen w, kite m al regle bagay ki pi enpòtan an. Enpòtans bagay m bezwen regle pou e retire w isi pou mwen w ap viv menm kote ansanm avè m ok. M pral nan randevou baby, m ap rive kot detwa mesye, m anvi wè nèg yo cheri. Relax wi, pita ou konn sa pou fè, fè detwa ti bannann fri pou mwen, avèk yon ti tcholèt, ou konn manje mennaj ou renmen. Konn sa w renmen cheri, a fè sa. Dakò cheri, pou yon bon ji pou nou ka pase yon bon sware aswè a. Dakò cheri. Nou pral fè bagay malè nèt aswè a. Yes. Oh cheri. Bye cheri. Orevwa baby. Oh God Fanm nan pa vle konprann mwen Woo Fon jan pou ka defann mwen Ah Wheezy baby Kerry Music Production Poukisa se mwen ki pa janm nan sans ou Ki pa janm nan may ou Baby girl poukisa se mwen Sa w fè la? Sa w di m ou rekonèt li Love? Manzè fè m kriye, manzè fè m kriye. Fè m kriye. Lavi, lavi. Yeah, m ta renmen konnen Èske se mwen ki pi devèn fason w ap maltrete m Fòkè, kote, kote fòkè, fòkè atann dat sa l ap vini la, poko janm rive la. Ou toujou di yo pa nan di l ap vin ede m kraze yon rezo an la, poko janm rive non. Lè m rele w ou pa retande m, lè w pa gen dòmi w okipe. Souvan m panse revandike m fè silans pou m pa di w kite. M vle Mwen menm Dodo, mwen menm Dodo. Èske se sa m fè m ap peye? Oh! Ah monchè! Ah kòman w renmen? Bon anndan sa menm m ap tann ou la menm. Sa ki konsa Dodo? Ah monchè e fòkè w ye menn, e fòkè w ye, fòkè w ye menn. Ou se yon fòkè menn. Ou se yon fòkè, ou se yon fòkè menn. Ou se yon fòkè menn. Yo, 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 ki bwason la ye? Kot sitwayen an, kot sitwayen an? Men bwason la menm, men bwason la. Yo, yo. Yo, men bwason la ye. Chita non, chita non, sèvi monchè. Sèvi men. Sa nou konnen ki te sitwayen chemiz, hein, te ide vit kounya la, gade, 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 men nèg a bwa byen, gade, gade. Bon, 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 lè sa ka toude nou, frè. Nou, frè. Gade nèg mwen mesye. M pa toude, monchè, m gen kontwòl tèt mwen wi baz. M gen kontwòl tèt mwen men, m gen kontwòl tèt mwen baz. Yeah man. M ap retire nan pwoblèm nou an. Vwa sa pou bèl grenn fanm ap pale, m bezwen pale. Bon, bon m di w. Kòm se presyon n ap koule fò nou frape ba yo, nou sou fòkè wi. Sa w di, m ap retire nan pwoblèm nou, pase yon bèl grenn fanm, kisa w panse? Yo men, tande pa pale m de bagay konsa yo. E kisa k pase? Pase mwen menm m sou nèg la men m pa nan medam sa yo ankò menm. Pa medam ankò? Just m just poze m paske ban m di w menm. Pou sa Romney fè m nan men, se yon bagay m pa ta janm panse non baz. Ok, ok, ok. M pa t ap janm panse yon bagay konsa menm. Men èske ou ta wè Lovely ta bere kounya? Baz, ban m di w baz. Ki bon monchè? Gade baz, ban m di w. Ou pa bezwen kenbe m, m pa tonbe menm, m pa tonbe. Ban m di w baz. Wè mwen menm, ban m di w baz. Wè mwen menm, m pa nan Lovely ankò menm. M pa nan Lovely ankò menm. Lovely, Lovely brize kè m baz. Wè si se te life pa m nan, misye te fè aksyon sa l tap tire misye wi. Yo, ou Ou konn sa ti jèn nan la. Ah, monchè, se lè kòtè a menm. Se lè jou a entèdi menm. Ou wè fanm nan dous kòtè. Ah, monchè, bagay sa. Bagay sa menm, li manje kè mwen. Mwen m kwè nan mennaj mwen, bagay sa. Mwen kwè. Wè si se fanm pa m nan, m p ap fè sa non. Ou wè presyon sa menm, e sou non Jorèl m ap boule l baz. Sou non Jorèl m ap boule l. Sa w fè menm? Ou pral kay bòkò? Yo, ban m di w baz. E sa m di w, e si w pral kay bòkò? Yo, ban m di w baz. Ban m di w. Ou wè Jorèl menm, li fè m pi gwo mal nan lavi. M poze w yon kesyon, e si w pral kay bòkò? Yeah. Monchè, m pa ka di w sa m pral fè. M pa ka di w sa m pral fè. Men monchè, Jorèl pran fanm mwen ki pi dous la menm. M ap di w sa, non, men se yon fanm ki dous anpil wi la. Ah, yo, Dodo, ou zanmi m anpil. Yo, ou zanmi m anpil. Sou kabann nan fanm sa kote? Sou kabann nan fanm sa kote? Tande, m ap di w bagay. Ka tou plezi li ban mwen. Fò ou tande monchè, tande, ou genlè nan kòk wi. Ou zanmi m anpil. M p ap dakò, fanm sa twò twal, bagay sa twò twal anpil. Si w vin tou bon mouri menn, pou fanmi w Ayiti tande w mouri poutèt yon fanm. Wè non, men se mwen pa janm wè. Paske mwen e bagay tafya w ap pale la. E bagay tafya, èske fanm ou genlè sou menm. Fòk ou tande m menn. Èske fanm ou tande w mouri poutèt fanm sa jounen jodi a, ki w ap santi w? Yo, yo, ban m di w, m renmen love mwen anpil menn. M renmen l anpil. Fanm nan dous, e fanm nan konn bay plezi sou kabann menn. Si w wè konn moman sa pou w wè l ap bay Jorèl tout plezi l yo wi menn. Gade byen menn ka ou gen mwayen, ou gen kòb menn, chache yon lòt fi. Yo men ja. Yo bwè bagay la men, bwè bagay la. Ah, si pa pou lòt fanm menm, ou gen mwayen men, ou gen kòb menm, w ap bay tèt pwoblèm menm. Yo. Yo. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Chita monchè. Ou konnen danse Van Damme nan konn fè nan fim nan la. Ou konnen sa misye? Ya, ya. Danse Van Damme konn fè a. Yo men. Yo, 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 moun sa w ap tiye misye? Monchè, m pa sou tiye misye. Misye yon patnè m li ye. Ou pa tiye misye? Non, m pa fè sa. M pa fè sa. Si e mwen m tire misye, wi, si e mennaj pa m nan. Kòm fanm nan pa, fanm pa m nan pa fè m sa tou. Men si fanm pa m nan, sa te rive m. M te tire misye lontan, monchè. Èske w pa konn madanm mwen, madanm mwen bon? Monchè, ou te esplike m yon ti mennaj menm. Ou poko janm vini isi avèk ti mennaj ou a non menn. M gen pou m moutre w manzè monchè. Mesye oh, gade sa tifi a fè m mesye, tifi a fè m pran wonte mesye. Malgre l di m li pral kot mennaj la, m di l non, pa ale. Kounya gade sa k rive m. Kounya m oblije al nan fèmen kay, m al tou soti l al jwenn dyaspora. Eske e pa li menm ki mete m nan pwoblèm sa hein? Se li k mete m nan pwoblèm sa. Tifi sa pa pran kot manman m non, e pa kot manman m li pran. E kot papa l li pran, papa l toujou gen foli jènjan. E kot papa l tifi sa pran bagay sa. Tifi sa fè m pase yon wont, e pa ti santi m santi m santi m mal alèz non. M mal alèz anpil wi. Mesye nan asista m menm non. M pa rele la e menm yon pakèt bagay nan tèt mwen la, pakèt sesi, pakèt sela, m toujou ap pran pòz seryez. Epi konnen l pa konnen, m la, m fè sa m vle, m touche sa m vle, m vire l jan m vle. Ah li pa sè m li ye, m ap rele l kanmenm. Tifi sa genlè e lwa wi ki fè l sa, genlè e lwa k gate l. Ah men l ap rele m wi, men l ap rele m, bon m mande sa pou l fè m. Alo. Alo sista. Sa w genyen? Oh, kòman poukisa m rele w la? M pa pral lakay ou non, m pa pral lakay ou. Apre wonte sa w fin fè m pran, m pa pral lakay ou. Ou konn kote m rete, si w bezwen m wa pase. Wi cheri, m ka konprann defwa w pase wont, men sa pa vle di ke nou kite fè sè, nou pa sè ankò. Vin lakay mwen non. Ou pap vini? Kisa pou m pase wè w? M pap pase lotbò. Apre wonte sa w fin fè m pran, m pa pral lotbò a ankò. Ou konn kote m rete, si w bezwen m wa pase vin wè m. Ok. Wi ok dakò. An toujou ap pran pòz seryez li, kòmsi se li menm ki pi seryez. Lè mwen fin ranje latè, m jwenn yon peyi an fè m pral vire nan bwa. Ap pran pòz seryez. M pa konn si li vini pou l ranje latè. Jwenn yon peyi an bwa, kòmsi se yon egzanp e sou ou l ap kòmanse. Se pa sou mwen egzanp sa ap kòmanse. Ou te ka wè moun, ou jwenn youn ki plis gen lajan ou pran l, ou kite lòt la. Toujou ap pran, ti fi sa m pa konprann li menm, li sanble yon egare, kòmsi si l ta jwenn nèg sa k ap ba li dola sa, li prefere kite l di ke dodo sa ki ba l yon ti kay. Epi pi devan w konn kisa m pral jwenn toujou. Talè konsa m pral vwayaje la, m pral monte avyon bagay m pa t janm panse m te ka fè. Mesye zanmi nou fini lè 3 man. Yeah man, ou konnen men kòz. Banm di w men, banm nou genlè fini bagay la men, banm mete pou ou men. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Yeah man, kilè sa man? Dodo, kenbe kò w men, paske tonbe apa. Mesye, gade bagay non mesye. Yo men, e konsa bagay yo ye men. Pa kraze kò nan lavi a twòp non men. Ou konn sa m di w la, pase ou konnen. Dodo. Yeah man. An gen ou gen pa pase. Gade yon baz. Yeah man. Dodo, ou gen sa mennaj mwen an? Mwen sèye, m ap mennen ba ou. Mwen sèye, frè. Bon bagay. Bèl ti moun, monchè. Li pa menm jan, li pa menm jan Lovely. Non. Ou pa che, jan w konn ap pale de Lovely kounye a w ap trete Lovely mal. Ah, jounen jodi a, wè sa yo, m te di w pa fè fanm konfyans. Oh, mwen renmen Lovely anpil. Hein? M pap janm bliye l. Ou pap janm bliye l? Non. Dodo, ou gen kè w pale de fi sa ankò? Mezanmi gade yon bèl ti pitit. Ou chita la pou kont ou sou palkè a pou kont ou cheri m ka ede w baby. Kote sa soti lap vin deranje m la m pa gen pwoblèm mwen la. Ah cheri, jan w ye la ou pa sanble a moun ki gen pwoblèm. Yon bèl timoun kou w ou gen pwoblèm wap pale m de pwoblèm. Gade yon timoun. Bò isi w rete cheri? Bò isi a. Waw m ka chita fè ti chita bò kote w? Ah cheri ou enterese m anpil. Ou vrèman rive sou mwen. Ou vrèman rive sou mwen. Kijan w rele menm? Bon, ou bezwen konn non m? Poukisa baby? Pa raple m konsa. Se yon dyaspora m ye, m apèn antre m vin pa bò isit menn. Dèfwa se yon timoun kou w m ap chèche, dèfwa m lakay la m santi m nwi menn. M bezwen yon moun pou m chita, pou m dyaloge, pou m pran ti plezi. M renmen w anpil wi menn. Ou pa ta renmen vwayaje? Oh, yon sèl kou a, nou menm dyaspora sa yo nou toujou sou kou. Non cheri, se pa sou kou. M kapab di w sa m santi pou ou, m kapab di w m wè w vrèman vre, ou vrèman rive sou mwen cheri, m renmen w e paske m renmen w baby. M ta renmen pran w m al Nouyòk avè w cheri pou w al viv yon lòt vi. Si w ta Nouyòk cheri, w ap vin pi bèl timoun wi, w ap pi klere wi menn. Ou domine m anpil wi cheri. Cheri te m chita pou n fè plis ti dyaloge. Pa kwè non mwen. Kijan w rele menm? Ou pa bezwen konn non m. Ah cheri, di m non. Mwen menm mwen se Gabens. Wa gentan konn non m ebyen. Poukisa baby? M renmen w. Silvouplè w ka ban m nimewo telefòn ou? Non, ban m pa w la pito. Bon nimewo telefòn mwen? Ok, bon m met nimewo telefòn mwen pou ou. Dakò. Nimewo telefòn mwen. Aw cheri, m si tèlman renmen w, piga w pa rele m non. Rele m pita pou nou kapab pale. Yon sèl fwa lè w gentan renmen m anpil. M renmen w baby. Si w te ban m pèmisyon ata m ka fè ti men w gade. Bon met ti paj sa. Pa mwen mesi, pa mwen. Ah baby, poukisa? M renmen w menn. M ka fè tout bagay pou ou wi menn. M prale, m prale. Okontrè m ka achte yon kay pou ou. M gon kay la m gen m ap achte m bezwen yon moun pou m bagay. Ou konprann m pa vle kite yon seri de moun nan kay la. M t ap tou ba w kay la pou rete jan m wè w la ou sanble a ou di w ap di moun e nan lari w ye bagay m pa konprann. Sa w di m la kot fanmi w? Ban mwen telefòn mwen m ale mesye. Ebyen ok w ap rele mwen m ap tann apèl ou wi. Ah cheri. M ap rele w. Kilè w ap rele m pita? M pa bezwen di w. Te m fè yon ti kondi te m mete w pi devan non. Non mèsi mèsi. Ebyen ok m ap tann apèl ou cheri. Ok. Piga w pa rele m non doudou. Bye. I love you. Goodbye. Ciao. Avanse non baz. Mèt avanse baz. Avanse. Bondye beni nou wi mesye. Ou vanse. Anfòm, fon ti bwason. Bondye beni nou. Bon, non, papa, ou te deyò, ou maladi a. Oh, maladi kowonaviris la, sa vle di moun levanjil pa ladan l? Men jan mwen gade la, ou gen lè sou. Aprè sa, gen lòt li ye wi. Ah, se bagay sa nan figi. Ah, wè. Ou gen frè levanjil vin wè frè? Ah, di m ale, m ale la. Ah, m ale, m ale. Bondye beni w wi frè. Ah, m kontan sa wi. Swete w aksepte Jezi kòm sovè pèsonalite w frè. Jezi pa lwen. Misye pap janm aksepte Jezi non men. Misye se yon fi li ye la men. Misye lage tèt li nan fi. Farizyen chita non men, chita non. Chita. Pran bon ti dlo, frè Aristide. Bon. Mwen vin kote w, espesyal. M ap rele w Dodo. Dodo. Sa k pase? Men m pa t konnen w te konsa, m ap rele w, m pa ka jwenn ou sou telefòn ou menm vin la. Se zanmi, bwè, kilè w te konsa menm? Kot Lovely? Kot madanm ou? Pa pale m de moun konsa. Dodo! Talè ou gen pwoblèm oubyen rele anbilans pou ou Dodo? Non frè Aristide, banm yon ti Non paske fò m rele, fò m rele moun yo. Yon ti dlo, m bezwen bwè avè w frè Aristide. Ban m yon ti gwòg.